Premye kesyon an, Dalou, si w ta anvi marye ak yon moun ki zanmi w sou chanèl ou an kiyès nèg li tap ye? Sa se premye kesyon ke mwen te twouve. Repons la se, Gen yon nèg mwen renmen vrèman ok so li se zanmi m, mwen renmen l anpil. Salut mes amours kòman nou ye jodia mwen vin avèk yon nouvo video pou nou video jodia se yon video kesyon avèk repons kote ke mwen te poste yon foto mwen te poste foto sa epi mwen te ekri nou kapab poze m kesyon map reponn nou nan yon video ok mwen pa te twouve twòp kesyon ok epi Mwen ap reponn nou jodi a mes amours, dakò? Premye kesyon ke mwen te jwenn, kesyon an te di, mennaj ou pa, mennaj ou pa menm kote avè w? Non. Repons la se non. Mennaj mwen pa menm kote ansanm avèk mwen, ok? Nou nan relasyon long distans. Ok mes amours, pou tout moun ki pa te konnen, byen ke mwen te reponn sa nan yon video deja, premye video ke nou te poste kote ke ou te wè mwen fè yon pati nan video a, li menm li te fè yon lòt pati, ok, nou te reponn kesyon sa yo. Ok, si ke ou poko gade video sa, ou kapab toujou gade li. Ok mes amours, dezyèm kesyon an ki te di, dezyèm kesyon an te di, Dalou si w ta anvi marye ak yon moun ki zanmi w sou chanèl ou an, kiyès nèg li tap ye? Humm, kesyon sa se yon bèl kesyon. Yon nèg sou chanèl mwen an ki zanmi m ke si mwen ta renmen marye, se kiyès li tap ye? Ok Mwen twouve moun nan Se Miken ok Miken jan ke ou kapab wè non chanèl mwen an se Dalou and Miken menm lè nou poko ka wè Miken sou chanèl la ok Miken se zanmi m se ok se moun pa mwen epi tou se li menm mwen konnen si ke mwen tap marye remarye marye ok se avèk Miken ok mes amours mwen swete ke nou konprann. Dezyèm kesyon an te di, Dalou èske w gen mennaj? Byen si, jan ke mwen sot di l la, mwen gen mennaj, ok. Ok. Lòt kesyon ke mwen te gen, gen moun ki te di ma belle, mèsi chérie. Nan ki peyi ou ye? Mwen nan peyi Etazini, ok. Apre sa, te gen yon lòt kesyon ankò. Kote kesyon? Genlè kesyon yo fini. Dalou mon ami, sa pa kesyon. Mennaj ou pa menm kote avè w non, nou nan relasyon long distans. Apre sa, se tout kesyon mwen te twouve. Byen ke nou toujou ap poze mwen kesyon lè mwen live, men mwen ekri pòs la se jis pou mwen te kapab reponn a kesyon nou yo. Malerezman, mwen pa twouve anpil, anpil kesyon, ok. M ap reponn avèk, m ap poze kèk kesyon epi m ap reponn yo pou nou. Si ke yon moun ta renmen konnen koulè prefere Dalou, koulè prefere Dalou se woz, ok. Nou kapab wè la. Se woz, koulè prefere m se woz. Epi tou, kesyon m panse nou te ka poze Dalou ankò. Avèk kiyès Dalou ap viv? Dalou ap viv avèk manmi li, ok. Dalou poko gen moun nan kay l ap viv ansanm avè li tankou mari, ok, mennaj, mennaj la long distance mes amours, se avèk manmi m ap viv. Aprè sa, ki kesyon ou te ka poze mwen ankò? Ki kesyon mwen te ka poze tèt mwen pou ke mwen te reponn pou ou? Konbyen sè ak frè mwen genyen? Mwen genyen 2 sè avèk 3 frè. Dakò mes amours? Aprè sa, se la mwen panse mete fen nan videyo a. Videyo a p ap long. Ok, li senpleman di 4 minit. Wi mes amours, epi mwen menm, se yon moun ki trè natirèl, ok? Mwen renmen natirèl anpil, jan ke ou kapab gade m la. Mwen vrèman natirèl. Ok, cheve m natirèl. Tout mwen menm natirèl, mes amours. Se moun sa ke mwen ye, m ap mande nou, silvouplè, si ke w te renmen videyo sa, pa bliye abòne sou chanèl la, like, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, pou kapab ede fanmi lan agrandi, mes amours, paske nou pa vle rete la, nou vle grandi. Silvouplè, ede mwen, silvouplè, gade videyo mwen yo, pataje yo, silvouplè. Epi kite yon bèl ti kòmantè pou mwen ki kapab fè kè m kontan. Mwen renmen nou anpil, mes amours. Bisous. Mouah.